Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl nou an Jess Info Plus. Mèsi deja paske w abòne ak chanèl la. Si w poko fè sa, al fè sa kounye a pou w ka toujou jwenn videyo nou yo. Ebyen, jodi a nou pral pale w de Tant Nana ki kite pwomo Lakay TV, ki kreye pwòp chanèl li, k ap travay sou yon nouvo pwojè ki titre Pa Fè Zanmi Konfyans. Ebyen, jodi a nou vini ak nouvo videyo sa pou ou, pou n pale w de Tant Nana, yon jèn atis ki trè briyan sou mache a. Nou tout konnen ki pa nan pwomo Lakay TV ankò. Avan n ale pi lwen, si w poko abòne w, fè sa kounye a, like epi pataje videyo sa. Tant Nana ki jwe nan Le Tourment ak Le Secret, ki se de bèl feyton pwomo Lakay TV difize. N ap raple w nan dènye feyton an, Tant Nana li menm ki te mouri nan feyton sa, poukisa yo te arive fè l jwe wòl kote li mouri nan feyton sa, nou pa konnen. E n ap fè w konnen, Tant Nana se yon aktris ankò ki trè trè briyan. Men èske se kontra l ki te fini nan pwomo Lakay TV, nou pa konnen. Èske se diskisyon yo genyen, nou pa vrèman konnen. N ap fè w konnen, sou kont Instagram Tant Nana li fè deklarasyon sa a. Men sa li te di: Bonswa, m ap anonse tout moun mwen pa fè pati de pwomo Lakay TV ankò. Nou p ap janm wè m ap jwe ak yo ankò. N ap di yon gwo mèsi ak tout staff pwomo Lakay TV an, paske si m ka gen anpil vizibilite sa yo, se gras ak yo. M swete yo siksè. Moun k ap swiv mwen yo, m ap mande pou nou toujou sipòte m. Se tout sa Tant Nana te di nan mesaj li te pibliye sou kont Twitter li a. M ap tou fè nou konnen Tant Nana gen yon nouvo pwojè l ap travay sou li. N ap di w pataje paj la, pibliye. Pa bliye ou sou Jess Info Plus. Mèsi dèske w te ret branche avèk nou. Babay.